Studio 42, baba. Studio 42. Vire tounen, mwen toujou avè w depi ti kò. Ah oui, voilà, mesdames, messieurs, donc ça c'était bien. Et la formation Design, une très belle musique. Et papier, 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 et so. Se konsa anbyans lan te ye la avèk cette formation musicale, mesdames, messieurs, à savoir Design. E nou konnen gwoup sa ki te fè yon bon bout tan e ke Design pa t fonksyonèl. Donk, e mentnan nou konnen e yo repran Design deja, nou konnen Tinès, misye se tanbourinè nan djaz la, ki deja te pale konsènan Design. M konnen Design se yon gwo, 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 gwo gwoup mizikal, ok, se yon gwo gwoup mizikal nan Haitian May la, e kote ke nou konnen anpil la relèv Design bay, jodi anpil nèg k ap fè hit, e nou kapab di, ki pase nan Design. Lè nou pran Pipo jodi a la, yon atis vrèman ki fè anpil, anpil bagay nan mizik ayisyèn nan espesyalman, donk ki te pase nan Design. E nou pran nèg tankou Gazzman Couleur ankò, Design, nou pran pou nou pran Ali Larivière, tout se Design. Donk se jis pou m site sa yo sèlman, e ke Design la son djaz ki te fè anpil bagay alepòk. E nou konnen, e te fè anpil, anpil bagay, medam, mesye, donk, Design, ok, nou p ap janm bliye gwoup sa. Mentnan, donk, gwoup lan remanye la, nou pa konnen nan jou k ap vin la, kòman pwodiksyon pral ye, e kòman nou pral resevwa gwoup Design la, mizikalman palan, medam, mesye. Men nou konnen, e n ap tann pou nou wè Design, Design nou te genyen a yon tan, a lepòk, e Design n ap tann nan, medam, mesye, e k ap bay, e k ap satisfè tout melomàn yo, e tout fanatik mizik konpa dirèk, e m kapab di konpa dirèk, espesyalman konpa dirèk, e k ap satisfè tout fanatik yo. E n ap tann pou nou konnen kisa Design ap pote, men nou deja konnen Design te fè grenn sòti la la live, e ki te fè anpil views, ki te fè, se te yon live ekstraòdinè, e medam, mesye, donk, Design, e deja n ap tann pou nou konnen kòman sa pral ye. Epi n ap gen plis enfòmasyon sou gwoup sa, petèt nan yon lòt emisyon nou pral pataje avèk nou, medam, mesye, konsènan Design. Ok, so, epi nou gen de live la ki pral swivi, se byen Zenglen k ap 19, demen dimanch 19, n ap jwenn Zenglen, premye live li. E pa rapò nou konnen sa Zenglen, medam, mesye, sa Zenglen reprezante nan balans lan, espesyalman, se yon djaz ki peze lou, mwen m kapab pale gwo djaz, paske nou gen anpil atis, sitou nan ban devan jodi a la, se Zenglen, se pwodui Zenglen. Donk, Zenglen se yon gwo, gwo djaz ki petèt, m kapab konsidere l kòm yon lekòl mizik, Zenglen. E sou sa m ap salye maestro a, E m salye maestro a, e ki fè anpil bagay avèk djaz la, e ki pa janm lage. E Brutus, Brutus, e anpil kouraj, e a tout staff Zenglen, e medam mesye, e ki pa janm dekouraje, e ki toujou la. Epi se ale al sipòte, al sipòte medam mesye, al sipòte Zenglen le 19 juillet, dimanche, demain, ce sera une grande chose, ok, donk Zenglen. Donk n ap di avèk tout fanatik yo, al sipòte, al gade Zenglen, donk l ap sou Facebook, Instagram, YouTube, ou kapab al swiv yo demen swa, medam mesye, apati de, je crois, 9 è di swa. Epi n ap gen Mass Konpa, e Mass Konpa k ap live le 20, le 24, le 24, e Mass Konpa ap live. Donk nou toujou al sipòte djaz sa yo, donk paske anpil bagay yo fè nan Echenn May la, ok, anpil bagay, anpil, anpil travay, se ale al sipòte. Donk m ta swete ke bagay la pa rete konsa tou, e m ta swete ke bagay la pa rete konsa, e kote nou konnen e afè kowonaviris sa ki prèske e chavire tout bagay, e so kounye a se yon kesyon de live, e m panse ke m te pale sa nan yon emisyon deja, e ki te fèt la, e kote ke nou te di ke e gen anpil ti djaz ki p ap ka fè l paske sa mande anpil depans pa rapò a koregrafi, pa rapò a, e nou konnen pou koregrafi, e pou son, so anpil anpil lòt bagay ke live lan li tèlman koute, donk n ap poze tèt nou kesyon, e se yon ti djaz k ap fèk moute la, sitou ti djaz k ap evolye, e alò nou di ti kòm e jèn djaz, nou te kapab itilize ekspresyon sa bokou plis, e nou ta di jèn djaz k ap evolye la yo, èske san sponsò y ap kapab rive reyalize yon tèl pwojè konsa? Ok, so m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, so m pa kwè. E paske sa koute anpil, trè, trè trè koute. Ok, so m ta swete ke e aprè pandemi sa, e m pa konnen èske ti djaz yo menm yo pral jwenn chans yo pou yo satisfè fanatik pa yo, paske chak djaz gen fanatik pa yo. E sou sa tou m ap salye Mass Mizik isit a Petit Goâve, e k ap fè yon bagay serye e nan Echenn May la. Donk m salye e tout staff e Mass Mizik, ok. E malerezman nou konnen gen djaz ki p ap gen mwayen e pou yo fè l, paske e bagay la ale la nan son konpetisyon, yon konpetisyon, e sa k ap genyen plis views, e sa k ap genyen, m pa konnen, sa k ap genyen plis views, sa e koregrafi yo ap pi bèl, e so son veritab, e sa vin kreye yon veritab e konkirans, medam mesye, antre djaz yo, sa vin pèmèt ke, e èske ti djaz k ap moute yo la kapab ale nan konkirans sa? Donk m pa kwè, m pa kwè, donk n ap tann pou nou konnen kòman sa pral ye. Men m ta swete ke bagay yo chanje, paske lè gig yo fèt, lè gen bal k ap fèt, m panse ke li bokou plis ekonomik, m pa di pou djaz yo, men nou kapab wè e rantabilite l dans la mesure où, medam mesye, e kote ke chak moun kapab patisipe ladan l, e nou konnen, e nou te kapab pale pou, e sitou pou mache e enfòmèl la, lè n ap pale de mache enfòmèl la, kote ke e malere, malerèz yo, e konn tou e jwenn, pa egzanp, e itilize, e lè gen bal, lè gen festivite, e kote ke li gen yon rantabilite ekonomik ladan l, e pa rapò avèk live la. Sa vle di ke, e petèt li kapab rantab pou yon kouch, men n ap gade kouch, e petèt nou te kapab rele defavorize a, li p ap kapab, paske mizik lan, e mizik lan li dwe e sèvi e tout e kominote a, paske mizik lan se sa l ye. Donk si li gen yon pòte ekonomik, m panse ke fòk li kapab touche e tout kouch an jeneral, ok, tout kouch an jeneral, fòk li kapab touche yo. Donk, e mwen, m panse ke m sijere ke, m panse ke live lan, li bon, d'une part, kote ke, e m wè ke, e sa vin bay yon pòte plis bokou, e m te kapab di entènasyonal, paske gen de live k ap fèt, e se bagay ayisyen, e menm etranje kapab gade l, li kapab la, li kapab gen yon pòte, m kapab di pou mizik ayisyèn nan, espesyalman li kapab gen yon pòte, e kote ke entènasyonal la kapab ap viv e anbyans lan, e konpa dirèk la. Donk se sa nou kapab pale de kesyon live, e seri live k ap fèt la yo. Donk li bon, d'une part, men l ap pwogrese mizik ayisyèn nan beaucoup plus sur le plan international, anpil bèl live koregrafik, donk sa li gen yon pòte la li bon. Men tou, nou kapab di l pa bon tou, kote ke li pa gen vrèman yon rantabilite. Paske se yon kouch k ap antre, men lòt kouch lan li menm li ret la. Li ret la, donk li pa rantre, pa gen yon rantabilite, sitou n ap pale an Ayiti, e kòman sa ye, e kòman sa ye an Ayiti. Ok, so, m panse ke, medam, mesye, donk, se yon bagay konsa li ye, e li pa rantab, li pa gen yon rantabilite, e vrèman, e sitou pou mache enfòmèl la n ap pale an Ayiti. Ok, so, se yon bagay konsa li ye, tout moun kapab fè remak sa. Tout moun kapab fè remak sa. Angiz li an rantre, m panse ke ou depanse plis. Ou depanse plis pa le fèt ke an Ayiti nou konnen gen yon pwoblèm. E gen yon pwoblèm elektrisite, gen yon pwoblèm entènèt. Donk, pou Ayisyen an swiv, pa egzanp, live sa yo k ap fèt, e bokou plis ou depanse. Ou depanse olye ke nou menm, pa egzanp, m ap pale notamman pou sektè enfòmèl la, donk ou depanse, alòske ou menm ou pa gen yon kote w ap antre. So, n ap pale pou tout aktivite enfòmèl, medam, mesye, nan kesyon mizik ayisyèn, paske gen de moun ki itilize lè gen bal tou pou pwofite le tan pou yo antre, m pa konnen, keseswa nan pwodiksyon son, keseswa nan, nou te kapab di, nan lòt aktivite, pa egzanp, gen, nou kapab pran machann yo, lòt k ap vann bwason, eksetera, eksetera. Donk, la, li pa genyen yon rantabilite ekonomik ladan. Ebyen, nou pral avanse la trè rapid paske li deja fè 10 è e 52 minit. Donk, nou pral avanse avèk la fòmasyon Septentrionale. Ann tande sa. E Gason Djèdjè. Epi. Radyo Men Kontre. Gadon animatè Hector Dracoulas, apa depi wap tande l bliye si lanmò egziste, ah papa, Bondye te byen fò. La ilaha illallah. Victor Frèzilas, Fò 40. 104.1 FM. Et pas mal de garçons djèdjè, et surtout en Haïti, hein. Sa k bon nan gou.